An nou ini nou pou n ka gen yon lòt peyi. An nou rekonsilye pou yon inyon nasyonal. An nou brase lide pou nou kapab sòti anba move lavi. Pou nou ka sispann viv nan manti ki fè pèp la ap viv tankou zonbi. Ayiti, Ayiti, ti peyi maltrete, an nou rasanble pou n ka vin gen yon lòt peyi. Ann fè yon rekonsilyasyon nasyonal pou peyi nou ka sispann toumante. Vini pou nou brase lide, pou nou ka gen yon lòt imaj. Renmen. Renmen, se motè rekonsilyasyon ki kapab ede nou viv nan yon pakèt inyon ki pral ban nou fòs pou n goumen ak tout sa ki vle vale nou tankou lyon. Bondye renmen lè nou ini, paske inyon, renmen ak lapè se senbòl lavi. Ayiti, peyi mwen, ann chèche gen yon sèl vizyon ak yon sèl detèminasyon. Ann fè feso pou n ka lite kont koripsyon. Ann fè feso pou n ka kouri dèyè mechanste, pou n ka sispann viv nan fristrasyon. Frè m, sè m yo, yon lòt Ayiti ap posib, men se lè nou santi nou tout konsène. Se lè nou santi nesesite pou nou kapab mete men ansanm pou n ka rive gen yon sèl demen. Yon sèl drapo, yon sèl pèp, yon sèl anvi. 1804, aprè endepandans Ayiti, kote tout zansèt nou yo te reyini, Desalin ak Kristòf te remanbre agrikilti ki se pi gwo motè teknik tout peyizan. Agrikilti se motè tout peyi ki pa dakò fè restavèk pyès lòt peyi. Lè nou sonje koton, kafe, kakawo, elatriye, pwodui lakay te konn ekspòte, ann relanse avèk yo pou n ka dekole, pou n ka demare Ayiti. Fòk nou plante, fòk nou rebwaze. Rekonsilyasyon, inyon, konfyans, kwayans, entegrite, respè yonn pou lòt, se fòs nou pou n ka gen yon lòt Ayiti. Ayisyen, Ayisyèn, lakay se lakay, an nou pran swen lakay. Alelouya pou Ayiti!